Mande yo. A pa mwen m te di m p ap fè kat elektoral la tou. Oh, ou te di sa tou? Ah! Apa m pran w la. Èske nou sonje jan politisyen Ayiti t ap konseye moun pou yo pa t fè paspò yo, pou yo pa t fè kat didantite yo? Yo te rele nouvo kat didantite a kat demalòg, kat Martine Moïse, kat kriminèl, sesi sela. Tout pandan yo t ap dekouraje moun pou yo pa fè kat yo a, yo menm, yo te gentan gen kat yo nan pòch yo. Yo te fè kat sa deja. Yo te gen kat sa nan pòch yo, men y ap dekouraje lòt moun pa fè kat sa. Tout kalite de moun, jounalis, pastè, tout kalite de moun te pran nan blòf sa, anpil moun pa t fè kat yo, pa t fè paspò, akòz yo te di se kat demalòg, se sesi, se sela, se bagay kriminèl. Ebyen, kounya, gade jan moun yo ap riske vi yo pou yo ka fè paspò yo. Gade jan moun yo ap dòmi devan imigrasyon, ap fè plizyè nwit ap dòmi devan imigrasyon, ap riske vi yo jis pou yo fè paspò. Men, lè yo te fenk vin avèk nouvo paspò a, nouvo kat yo, tout moun te deside tande sa politichyen ayisyen ap di. Paske tout sa politisyen ayisyen di, tout se verite, tout se pawòl Bondye, tout se levanjil, tout sa yo di fè, yo fè. Pandansetan menm, sa politisyen yo ap preche, se pa sa yo fè. E nou wè kounye a ki bò, nan ki nivo politichyen ayisyen yo mete Ayiti. Men nou menm pèp ayisyen, kilè n ap ouvri je nou? Kilè n ap ouvri je nou pou nou wè ke mòd de politisyen sa yo, yo pa bon pou nou, yo pa bon pou peyi a, yo pa bon pou avansman peyi a. Si nou vle devlope peyi a vre, si nou vle gen yon nouvèl Ayiti, mòd de politisyen sa yo, fòk nou mete yo akote. Fòk nou di yo babay. André Michel a Youri Latortue te di m piga m fè kat la, m pa fè l. Senatè Youri e nèg lakay mwen. Yo te di kat la pa bon wi. Ah, m pa konn si yo gen. Èske yo pa genyen l yo menm? André Michel te di m kat la pa bon. Ok, gen youn? Sa vle di, si m gen enpresyon, si w te gentan genyen l, ou t ap nan moun k ap retire pis yo tou ladan l. Pa gen anyen m di w. Mwen m te fè lide m yo konfyans. Mwen m te gen yon ansyen senatè ki fèk kraze yon kanè m te genyen. Senatè a di sou Martelly, l di Martelly ap pran tout kòb li labank yo. Epi m te gen yon ti kòb labank, mezanmi m al kraze kanè a. An reyalite, m fè yon dosye sou bagay sa, lè m te repòtè aktif. Gwo dosye, ou konprann, lè sa Camille Occeus, Occeus te pran bagay sa kòm yon cheval de batay pou t ap denonse yon vas konplo de kòripsyon ki gen nan bagay sa, ou konprann. Kat dèmalòg la, Youri Latortue, e mesye André Michel, Don Kato et autres, ou konprann. M te di si bagay sa e pou madanm Martine Moïse rich avèk fanmi mwen, m pa p fè l, m pa p fè kat la. Men mwen, m te fè l cheri, depi nan premye faz. Men lè m aprann yo di m tout mesye yo fè kat yo, mwen pa t fè l. Ou t al fè l, ou pa t dwe fè l ditou.